Salut tout moun, mwen se Pierre Stanley, jodi a m vin envite w vin gade avèk nou ribrik La Psychologue avèk Jean Car. Men jis avan m ap di w kontinye di zanmi w abone ak chanèl la, pataje lyen an pou n kapab gen plis abone e ke ou menm tou kapab kontinye gade tout videyo ke n ap lage yo. La Psychologue avec Jean Car, c'est maintenant. M ap tann li vin la pou m di l m ap pran demisyon m, m p ap ka, m p ap ka pran, m p ap ka fè seri de bagay sa paske bagay sa pa rete m byen menm ditou, ditou. Paske m p ap kapab, paske jan madam nan ap trete m nan pa fè m byen ditou, ditou, ditou. Lè mesye Jean Rony vini, m a reprann plas mwen. Konbyen travay pou w fè? Gade madam, mwen pa vin la pou m fè diskisyon avè w. M vin la pou m di w ke m pa renmen fason w trete m. Lè mesye Jean Rony vini, m a reprann djòb mwen. Humm. E pou sa w te vin la? Kòm se yon bagay pou fè la. Lè yo jwenn travay ap fè rara. Antouka, pot dosye ban mwen mwen se a. Bonjour beauté. Ou sincère? Oui. Oh my God! Oui, tu es une beauté. Je dirais même plus, tu es la beauté incarnée. Arrêtez, vous me faites rougir. Si on m'avait dit que la psychologue était aussi belle, j'aurais apporté mes préservatifs. C'est vrai? Et si on m'avait dit que le patient d'aujourd'hui était si con et pervers, j'aurais apporté mon flingue? Ah, relax bébé, relax. Keep relax bébé. Mouche pa frenk rele m bebe. Ou bezwen bebe, ou konn kote pou ale. D'abord, je commence ma séance. Votre nom? Ok, mon nom c'est Beau Gosse. Morgane, pot konprimé m yo mwen tanpri. Mesye a moute pran kreya m. Calme mon chéri. M rele Jean Carl. Pa bezwen enève. Kisa w fè nan lavi? M fè jèn jan sèlman. Humm. E konsa moun jènjan? Ou menm gen koulè nan cheve w menm. Pantalon w pa soude, ou pa menm gen chèn nan kou w, soulye w pa mawon epi w jènjan. Oh oh. Ban m di w, depi m salye yon fanm sèlman l tonbe pou mwen. Pff, sa s on malediksyon li. E ou fè tout tan sa ap pale avè m mwen m poko janm tonbe? Ah, petèt ou pa yon fanm. Oh oh! Security! Security! E sa k pou rive m? Papa m te pale m. Si m te koute papa m kounye a e pa la m t ap ye. Li pa t menm renmen bagay sa pou mwen. M ta pral aprann estetisyèn pou m fè rad met sou mwen. E anba bouch moun fou m t ap vin tande jouman.